Mesdames et messieurs, salut. Bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre serviteur Abner Gelin. Jodi an, se jedi. Se yon plezi, yon onè ke m gen chans pou mwen avèk ou. Nou di mèsi a tout zanmi, fanatik, fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Bienvenue. Sa fè 9 jou depi ke n ap pale de la mort de Jovenel Moïse. Anpil envestigasyon ap fèt, y ap arete moun, men yonn nan bagay ki rete toujou yon mistè, kote moun ki te genyen responsabilite pou pwoteje prezidan an? Sekirite an Ayiti, moun ki responsab pou fè envestigasyon nan koz sa a, yo plis fokis nan mèsenè entènasyonal. Kisa k pase andeyò d Ayiti? Ki enpòtan nan envestigasyon, kote ke ou genyen lòt peyi ki enplike, men n santi ke efò pou kapab dekouvri aktè lokal yo, li pa yon efò ke m santi ki gen anpil enpòtans. Li finalman pran FBI, sèvis sekrè nan peyi Lèzetazini, avèk lòt otorite ki soti nan Kolonbi, ki pou moute ann Ayiti, ki pou mete dife nan dèyè mesye ayisyen yo, pou yo kòmanse mete lapat sou yon seri de aktè nan peyi a. Lamò prezidan Jovenel Moïse fè nou mal. Kèlkeswa kwayans politik ke w te genyen, ke w te renmen prezidan an, ke w pa t renmen l, fason ke yo touye l la, li vrèman, li vrèman fè mal. Finalman, yè, yo mete lapat sou chèf sekirite prezidan an, Mesye Dimitri Herard. Li menm ki te gen responsabilite pou pwoteje prezidan an, ebyen misye anba kòd kounya la. Finalman, finalman, nou gen youn. Nou pa di ke mesye Dimitri li koupab. Se pa sa ke nou di. Paske yo poko jije l, selon sa ke n konnen, selon lalwa, tout moun inosan jiskaske yo pwouve ke li koupab. Men li lè li tan pou ke otorite ayisyen yo, moun k ap chache konnen kote bagay yo ye a, pou yo tcheke lakay yo. Paske le pli souvan li pi fasil pou w ap lonje dwat, olye ke w chèche anndan lakay ou kisa k ap pase. Wi, se vre, nou genyen anpil etranje ki enplike nan saga sa a. Anpil Kolonbyen, anpil Ayisyen Ameriken ki enplike ladan l. Men medam e mesye, se kesyon ki nou toujou ap poze, nou toujou ap di. Li t ap enposib pou kèlkeswa fòs ki ta antre nan yon kote pou l al atake yon moun si pwisan tankou yon prezidan, pou ke gad pèsonèl ki gen responsabilite pou pwoteje prezidan an, tout moun sa yo, pa gen youn nan yo ki menm pran yon ti kalòt. Medam e mesye, soyons sérieux. Gon seri de foto k ap pibliye nan rezo sosyo yo. Swadizan di ke se foto Prezidan Jovenel Moïse. Medam e mesye, mwen wè nan foto yo. Li fè mal. Li tris pou ap gade eta yon prezidan. Pou ap gade kòman moun yo, yo imilye, maltrete, sakrifye Prezidan Jovenel Moïse. Ou santi lè w ap gade imaj la, gen yon raj, yon hèn nan kè moun sa yo oubyen moun sa yo ki fè aksyon sa sou prezidan an. Il sanble ke yo tòtire misye avan menm ke yo touye l. Sa vle di ke se yon moun oubyen yon gwoup moun ki genyen yon bagay pèsonèl a prezidan. Ki vle bay prezidan sa yon leson avan ke yo touye l. E vrèman, yo masakre prezidan. Se yon wont ke li ye. Yo fè konprann ke mesye Dimitri Herard, ke n ap gade nan foto sa, kote prezidan Jovenel Moïse, ebyen, selon otorite yo, misye vwayaje nan peyi etranje pou l al anplwaye, malgre ke yo ponkò fini egzakteman bay rezon ki fè l te vwayaje, men selon rimè k ap pale, se koz sa ki fè l te ale. Men sa ki verite a, se ke sè vrè, mesye Dimitri Herard li menm li te vwayaje nan Kolonbi, li pase nan Repiblik Dominikèn e osi li pase nan Ekwatè. Men rezon ki fè li vwayaje an, pa gen moun ki konnen l deja. Konnya la a, envestigasyon ap fèt pou yo kapab twouve vrèman ki rezon ki fè l te vwayaje. Misye ale Panama, l ale nan Repiblik Dominikèn, l ale nan Kolonbi. Pandan ke li te fè pati de sekirite gad pou prezidan Jovenel Moïse. Kounye a la, y ap chache konnen ki relasyon ki egziste antre mesye Dimitri avèk Ayisyen sa a, mesye Sanon, ki li menm osi enplike nan bagay sa a. Sa yo konnen deja se ke misye genlè se li menm ki te anplwaye yon konpayi Miami pou te anplwaye mesye mèsenè yo, kolonbyen yo pou an Ayiti. Selon sa anpil moun fè konnen, gen yon lòt sòlda nan lame Kolonbi, li menm osi yo te apwoche li pou l te fè pati de menm gwoup moun sa yo ke nou wè m sot montre nou kounye a la. Men misye li menm, li pa t aksèpte òf la paske l te gen lòt bagay ke l t ap fè. Misye deklare lè yo te apwoche l, djòb ke yo te ofri l la, se yon djòb pou l t ale ann Ayiti pou l al fè pati de kò de sekirite pou prezidan Dayiti, Jovenel Moïse. Sa m di nou la, medam e mesye, se sa ke youn nan moun ke yo te apwoche osi pou te fè pati de gwoup sa ke m moutre nou la a, li menm li di. Se pa li menm sèl ki di l. Youn nan moun ke yo touye yo, youn nan Kolonbyen ki mouri, jou ke Jovenel Moïse li menm li te mouri a. Li te rele sè l osi, li te bay sè li enfòmasyon de travay ke li menm l ap pral fè an Ayiti. E travay la, se pou l t al fè pati de sekirite kò pou Jovenel Moïse. Selon sa m konprann kounya la, selon si n ap eseye aranje sitiyasyon an, plan an, sanble, sa se mwen menm k ap bay jan de analiz sa, sanble plan an se pou te pran de etranje moute an Ayiti, fè yo panse se sekirite yo pa bay prezidan an. Lè yo rive Ayiti, konvenk yo, konvenk moun sa yo pou yo patisipe nan asasinasyon prezidan an. Oubyen touye prezidan an e fè l pase sou yo. Sa se 2 ang. Paske l t ap fasil pou mesye sa yo ki gen aksè a prezidan an ta touye l san menm yo pa t bezwen al chache tout moun sa yo. Oubyen, mesye sa a ki se Sanon, misye petèt li gen dwa se li menm ki responsab pou peye moun sa yo paske l konnen li pral prezidan, li gentan chwazi pwòp sekirite pa l pou l t al pran palè a. Now se enfòmasyon sa yo ki dwe soti lòske envestigatè yo va fè travay yo. Men medam e mesye, se yon wont ke l ye. Li se yon wont pou yon prezidan mouri nan fason sa a. Li se yon wont pou ke nou fokis senpleman sou mèsenè yo ke nou deja kenbe e nan men yo nou kapab jwenn enfòmasyon. Men kote lyen Repiblik Dominikèn yo? Kote lyen sekirite yo? Kisa ke yo di? Eske yo pale? Tout sekirite gad ki te gen responsabilite pou pwoteje prezidan an ta sipoze anba men otorite jiskaske bagay la ta fini. Pou yo ta jwenn e konnen kisa ke yo konnen. Mentnan m swete, a lèd de tout fòs e èd entènasyonal, mwen di sa paske m pa kwè nan jistis ayisyen. Se tankou m te ka di w, jan ke m wè bagay la, se kòmsi m te ka di w n ap mete chat veye bè. N ap mete chat veye bè. Kiyès kounya la a, pami moun ki fè pati de sekirite ayisyen kounya la a, ke nou ka fè konfyans, ki pa enplike nan lanmò prezidan an? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Èske n ap janm jwenn verite a? Men sa m panse k pral fèt. Mwen panse ke nou pral pase yon bon mwa n ap pale de bagay sa a, jiskaske n fatige tande l. Paske m kòmanse fatige. E m panse nou menm tou petèt nou kòmanse fatige. Nou pral tande pawòl k ap di, pawòl k ap pale, envestigasyon kontinye. E m sispèk moun sa yo ke yo deja kenbe kounya la a, an palan de Emmanuel Sanon, Dimitri Herard, avèk lòt grenn epi lòt kolonbyen yo, ou konn wè se sèlman moun sa yo ke yo jwenn. E lòt moun ki dèyè operasyon an. Medam e mesye, m p ap sèlman pale de sòlda oubyen moun ki te gen sekirite prezidan an non. M ap pale aktè ki itilize lajan yo pou yo peye kòb sa a. Gad yo pa gen kòb sa a. Nou konnen ki sitiyasyon ann Ayiti moun sa yo k ap travay nan gouvènman an. Yo pa touche vrèman. Se moun andeyò gouvènman an avèk moun ki gen enfliyans, senatè, depite. Se yo ki gen lajan, medam e mesye. Operasyon sa a, li pa finanse pa sekirite yo, men yo gen non ladan l. Men lajan, dè milyon dola operasyon sa a, se moun ki gen enfliyans sèlman ki kapab sipòte operasyon sa a. Kote yo? Kote yo? Èske w vle fè m konprann se avèk lajan nan pòch mesye sa yo fè l? Non. E non sèlman sa, lè w ap gade foto mwen sot di nou ke yo pibliye, ki montre avèk ki jan de teknik, jan yo maltrete prezidan an, mwen di w ke se yon bagay pèsonèl. Moun sa ki fè aksyon sa yo, moun sa yo ki touye prezidan an, ki maltrete misye a, yo genyen yon bagay pèsonèl avèk prezidan an. Paske Prezidan an pran anpil kou avan l mouri. Paske m pa kwè ke li nesesè, si w fin touye moun nan w pral bat li konsa. Donk, selon mwen menm, avan yo touye prezidan an, yo jwe avè l. Yo tchake misye. Yo sakrifye misye. Anpil kesyon dwe reponn. M te ka di w se yon spider web avèk moun ki enplike. Ozetazini gen anpil, anpil, anpil nan moun ki enplike. An palan Ayisyen. Anpil Ayisyen enplike ladan. An Ayiti menm, se pa pale. Repiblik Dominikèn, Panama, Ekwatè e Kolonbi. M swete ke nou va jwenn repons, jistis, m pa konnen. Paske m pa kwè ke, kòm m te di deja, jistis avèk Ayisyen, yo mache nan menm fraz. Men kanmenm, m swete ke nou va jwenn repons de kisa e kiyès vrèman ki dèyè asasinasyon sa. Nou swete de jou an jou, kòm mwen di, avèk èd ki antre nan peyi a, nou kapab petèt jwenn verite a paske li nesesè. Li enpòtan pou nou jwenn verite a. Li enpòtan pou nou konprann sa k ap fèt an Ayiti. Paske se yon wont pou nou ta gen chèf deta nan peyi a k mouri, ranpli de sekirite, youn nan yo pa pran yon ti kalòt menm, menm yon ti grafonyen youn nan yo pa pran. Mèsenè antre nan peyi a gen aksè a prezidan an, maltrete l konsa, sa vle di ke sekirite yo just tande moun yo ap antre epi yo kouri epi yo lèse antre pran prezidan, se sa k fèt. E kisa ke Dimitri Herard ap pral fè nan menm peyi sa kote moun mèsenè sa yo antre a? Kòm mwen di nou, mesye kolonbyen yo deklare ke yo inosan, selon sa ke yo di. Yo di djòb yo se te vin pwoteje prezidan an. Se sa ke yo te anplwaye pou yo te vin fè. Konpayi Miami ki te anplwaye mesye sa yo, y ap chèche mèt konpayi an pou yo ka mennen misye lajistis pou mande l kesyon. E petèt li menm, li va bay enfòmasyon de kiyès ki te ba l djòb sa a e ki rezon ki fè ke te anplwaye mesye mèsenè sa yo pou al fè zak sa nan peyi a. Èske n ap janm jwenn konn, èske n ap janm konnen kiyès ki fè l? Èske n panse pral gen jistis? Fè kòmantè. Fè m konnen sa ke w panse. Pandansetan, pase yon trè bòn joune. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. M pral retounen. Nou pral fè yon toune atravè lemond paske gen anpil bagay k ap fè yon seri de gwo pale anpil deyò a la a, gwo bagay. Nou pral pale de yo menm. Mwen genyen yon pe update tou sou stimulus package ki genyen, espesyalman katriyèm stimulus la, ki pral parèt, si posib, si l ap vini. E m pral pale de kisa ki koz ki fè ke nou kapab resevwa l oubyen nou pa ka resevwa l. Pase yon trè bòn joune. Ke Bondye beni nou. Bye bye.